kòman pou fè montaj videyo a. Rete swiv ansanm avèk nou. Nou pot tutorial sa pou ou jodi a. Nou vini jodi a pou nou pot tutorial sa pou ou kòman pou fè montaj videyo sou telefòn ou, ou menm ki lakay ou ta renmen fè montaj videyo. Pa bliye nan premye videyo nou te monte a, ki nan tutorial ki nou te monte premye videyo a sou chanèl nou an, ki se kòman pou kapab travay yon imaj. E nou vini pou nou montre w kòman pou fè montaj videyo sa. Rete swiv avè nou, nou konn non an deja, se Wilky Droom. Pa bliye abòne ak chanèl la, pa bliye pataje l, pa bliye pataje ak tout zanmi ke w genyen, abòne, like, epi pataje l. Fè kè m kontan, m ka pote pi bèl videyo pou nou toujou pou nou montre w kòman pou fè yon montaj videyo. E si w ta renmen fè yon intro, si w ta renmen fè yon minyati, kòman pou kreye l, sou menm aplikasyon sa, m ka montre w kòman pou fè tout. Sèlman, tout sa w ta renmen aprann fè, ekri yon kòmantè anba videyo ke m montre yo pou di m, men tèl bagay ou ta renmen fè, epi m ap travay monte videyo a pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl la, pa bliye pataje l. M la pou m travay pou nou, fè kè m kontan, pataje l, gade tout videyo nan kòmansman jiska lafen. E pa bliye m ap di nou sa, e pa sèlman videyo m montre, m pote montaj videyo pou m montre nou travay. M mete kou mizik sou chanèl la tou, si nou swiv ak tout videyo yo, gade tout videyo sou chanèl la, n ap wè tout sa ke m mete pou nou. Mete kòman pou jwe batri, mete kou batri, kòman pou aprann jwe batri. Pa bliye, nou se yon gwoup, nou se les frères Louis Pierre, e mwen menm mwen se batè a, se m bay kou batri, e si w ta renmen aprann jwe pyano, depi w make Nico, Nico piano, w ap monte sou YouTube ou make Nico piano, w ap kapab, w ap ka aprann pyano ak Nico. Si w make ankò Salomon gita, w ap ka aprann gita ak Salomon. Depiw vle aprann bass tou wap ka aprann sou menm chanèl la tou ok pa bliye pataje pa bliye abòne pase abòne ak chanèl sa yo pou kapab jwenn tout sa nou pote pou ou sou chanèl sa yo nou ta renmen w aprann kèk bagay kap edew pou demen ok pa bliye abòne si w gade nan premye kòmansman videyo a nan kòmansman videyo a si w gade nan kòmansman videyo a wap wè kòman m fè nan mwen zonbi m leve Nan aplikasyon sa ki se KineMaster, kòman fè tutorial la, wap wè kòman fè montaj la trè byen. Pa gen anyen difisil nan li, rete swiv, wap wè tout sa ki pou fè, tout chema ke m pase. Antre sou aplikasyon an, wap ka antre sou aplikasyon an pou fè menm travay ke m fè a. Se aplikasyon sa se rele se KineMaster, depi w antre sou Play Store wap ekri KineMaster epi yap tou ba ou, wap enstale, wap enstale sou telefòn ou. Si w al moute ak non, kisa w gen pou fè? Wap wè m gen nimewo telefòn mwen nan kòmansman videyo a, wap ekri m sou prive epi map montre w tout sa pou fè pou ou gen aplikasyon sa san non. Ok, nap antre, nap antre sou aplikasyon an, nap pran ti poz epi nap antre sou aplikasyon an. Lè nou rive sou aplikasyon an la, sa nou gen pou fè, nap klike sou plis la. Lè nou fin klike sou plis la la, epi lap ban nou entèfas sa ki se 16 nevyèm. Lè w rive sou 16 nevyèm nan la, kisa w gen pou fè, w ap antre nan medya. Lè w rive nan medya, w ap pral pran videyo ki ou te filme sou telefòn ou an la, men li, pa m nan la, men pa m nan, epi m klike sou pa m nan la, epi m pran l dirèk, epi m klike sou li. Lè m fin klike sou li la, epi w wè videyo a parèt la, sa m gen pou m fè, m ap fè yon kapti ekran. Pa bliye, m ap mete yon flèch ki pou endike w tout sa ki pou fè. W ap swiv ak flèch la. Epi la, lè m jwenn videyo a la konsa, epi m ap antre nan ti bwat la la, lè m fin rive sou ti bwat la la, m ap klike sou li agoch, m ap pran premye opsyon an. M fin pran premye opsyon an la, epi kapti ekran an gentan fèt lontan. E m ap efase videyo a pou m tounen al chèche imaj la m te fè kapti ekran. Lè m rive la, e m pral pran imaj la, men li, lè m pran l la, m klike sou ti V, eskize m, m klike sou li la, epi m pran l, m klike sou ti V a, epi m rale l, epi m agrandi l. Rete swiv, n ap agrandi l, epi n mete nan nivo ke m ap bezwen l lan. Apre sa, sa m gen pou m fè la, m prale ankò nan Kapa pou m ka pran lòt dezyèm videyo a pou m mete l sou imaj la. Kounye a la, lè m rive nan Kapa la, sa m gen pou m fè, m ap chèche videyo m nan m te filme a, men li, m pran l, m klike sou li, epi li gentan desann anba. Lè m rive la, li ban mwen 2 fòm la. Lè m rive sou 2 fòm sa li ban mwen la, sa m ap fè, pou m fè legal, m prale sou ti bwat la nan mitan an la. M ap klike sou ti bwat la, e m prale sou kazye a la, e klike sou kazye a la, li tou ban m entèfas la, li ban mwen egal. Pou fè sa, fò w ale nan ti kazye a la pou l ba ou l nan menm entèfas la. Ok. La, m klike sou mitan la. M pral montre nou sa nou gen pou nou fè, n ap klike sou dezyèm videyo a la, n ap klike men nou sou li, n ap peze sou li, epi nou prale pou nou desann volim videyo a. N ap desann li, nou desann li a 0, epi pa nwi nou lè n ap travay videyo a. M desann li. Ok. La n ap klike sou dezyèm videyo ankò, n ap kite men nou sou li. N ap kite men nou sou li, nou klike sou li, epi n ap prale kote ki make alfa. Lè nou rive sou kote make alfa, l ap ban nou ti balon sa, epi n ap desann li a 0, n ap mete l a 41. N ap kite l a 41, 41, nou mete l a 41. N ap kite l a 41. Li a 41 la, n ap klike sou ti V a. Epi la, ok, ban nou l la konsa. Sa nou gen pou fè, n ap avanse l la. Epi, pou nou koupe l, pou nou mete l, n ap koupe l. M te montre nou jan pou nou koupe nan premye kote jan m te montre nou travay imaj la. Ja. Epi nou klike sou li, n ap prale nan sizo a la, epi n ap pran twazyèm opsyon an la, nou gentan koupe. Epi nou prale nan dezyèm nan ankò, n ap klike sou li ankò, n ap antre sou sizo a, nou pran twazyèm opsyon an la, nou gentan koupe. Epi montaj la gentan fin fèt, n ap klike la, n ap wè l fasil, fasil. Si w mete atansyon, w ap fè l fasil, pa gen anyen ki difisil nan li, pa gen anyen ki difisil. Rete swiv videyo a nan kòmansman pou jiska lafen, w ap wè tout sa pou w fè. Li fasil la, fasil, men videyo a gentan fin fèt. Ok guys, pa bliye abòne, pa bliye abòne, pa bliye pataje videyo yo sou chanèl la. N ap lage pi bèl videyo, n ap fè pi bèl montaj pou ou, n ap pote pi bèl tutorial pou ou, kòman pou fè lòt videyo. Si w se yon moun ki travay pou feyton, w ap swiv avèk nou, w ap ekri yon kòmantè, w ap di ki videyo, ki fòm videyo pou nou travay pou ou, epi n ap travay li pou ou.